Nan sa ki gen rapò avèk kwayans, fason ke n kwè, kijan n tèt anba, m pa vin bere moun. Se sa k fè ke mwen menm, lè ke m ap pale avèk de seri de kretyen k ap jere bagay yo tèt anba, gen moun ki di se vodouyizan ke m pè, m pa pè vodouyizan. Ni vodouyizan m pa vin bere l tou. Sa fè ke mwen menm, youn nan bagay ke m ap montre nou nwa sou blan, nou remèt tout fòs imèn yo pou n montre ke se tèl bagay pou m sèvi pou peyi m devlope, si pa gen kretyen Ayiti p ap devlope, si pa gen vodouyizan Ayiti p ap devlope. Se kòmsi Etazini se yon ekip bann vodouyizan k ladan l. Se yon ekip bann kretyen k Etazini. Manti! Desalin pa t gen okenn, pa vin pran pòz kòmsi se te yon fòs sinatirèl. Manti! Desalin te jis yon òm ki dakò goumen. Desalin te jis yon òm ki dakò batay, Tousen, tout nèg yo. Fòk nou dakò gen de seri de devlopman, se moun ki pou fè l, se entelijans imèn ki fè l. Nou fèt avèk entelijans nou, nou fèt avèk tout kapasite nou. Nou baze tout devlopman nou sou relijyon. Vodouyizan kache dèyè yon relijyon vin mou lonje dwèt sou kretyen. Lè gon bon gouvènman, ki legliz ka enpeche yon bon gouvènman vin ak teknoloji? Legliz ka enpeche yon bon gouvènman vin avèk syans? Se vodouyizan k ap dirije peyi an la, se yon ekip bann kretyen k ap dirije peyi an la. Tòya li menm li pa avanse, frè Luckson pa avanse. Se yon kesyon de mantalite ke li ye. Pa kite moun k ap vin egare nou, kretyen tradisyonèl k ap vin fè n lonje dwèt sou vodou olye n al travay. Pa kite okenn vodouyizan k ap kache. Mwen m rele sa blofè menn. Blofè, se bagay blòf ki ap montre nou. Nou menm menm nan tankou yon ekip bann ti egare, fè, e yo kreye divizyon an la. Ou wè vodouyizan ap di w se relijyon k divize Ayiti, men se pa tout jounen vodouyizan ap montre w ke se kretyen k sesi, se kretyen k sela, l pa divize w avèk pwòp moun ki sanble avèk ou. Men ki bò nan bib ou ekri pou pa travay? Kisa vodou ka enpeche yon moun fè nan peyi an la? Nou n ap antrave lòt paske n se yon ekip bann lach. Nou jwe viktim. Nou se yon pèp pretèks. Zam nan pa nan men blan, se tout jounen se li n ap di. Se pa blan k ap dirije peyi an. Menm pou blan ta dirije peyi w, fòk li jwenn yon moun, fòk li jwenn yon fò trayi w. Pou blan ta fè pwòp peyi w mal, fòk gen nèg nan sektè a k trayi w. Sa vle di ke nenpòt fason ke li a, yon etranje pa ka detwi w. Lè yon peyi gen gouvènman, apa Trump deklare lafwa l, Trump pa kwè nan kretyen, Trump pa di w se yon kretyen l ye, pe enpòt sa ke l ap mennen pa pwouve, pe enpòt ou ta di ke men l apiye sa, l apiye legliz. Etazini pa chaje legliz, men èske moun nan ka vin fè 24 è de tan nan yon legliz, fò l peye bil. Lè gen yon peyi ou konnen ke tout sa w ap fè w ap peye taks, lè w gen yon peyi ou konnen fò w leve al travay, tout bagay kontwole, legliz pa kapab vin fè w fè 40 jou jèn. San ke w pa deplase, san ke w pa al travay. Lè ke nou menm nou kanpe dan yon relijyon, nou kanpe dan yon kwayans, kretyen tradisyonèl montre w ke se dyab ki kenbe Ayiti, vodouyizan yon lòt bò montre w ke se bib ki kenbe Ayiti. Manti! Ayisyen pa konn bib, m ap toujou di l, e m ap fè yon lòt videyo pou li menm. Ayisyen pa konn bib, Ayisyen pa li bib. Ayisyen just tande moun k ap pale, nèg k ap vin di w ap rich tèl ane, pwofesi, san w pa li bib yo. Si Ayisyen t ap li bib nan nivo sa n t ap ye? Bon e bib m li k fè m kanpe ap pale avèk ou konsa, e li bib m li k fè w konnen m. S on kretyen m ye wi. E legliz wi k reveye m, se nan li bib wi m konprann bagay yo. Donk m ap di l nou pa kapab kache dèyè relijyon, chak gwoup moun ap antrave moun, nou pretèks, nou viktimize vi nou. E pou nou rich, nou ok, si w se vodouyizan w pa ka pa pòv, se pou tout kretyen milyonè. Si w se kretyen w pa ka pa pòv, se pou tout vodouyizan milyonè. Moutre, moutre, moutre siksè nou, moutre jan sektè nou ap byen devlope, moutre jèn ki kwè nan sa yo, jan ke n ankadre yo, jan ke n mete lekòl, moutre moun k ap chante yo, gade gen k ap chante la, menm yon pwogram yo pa janm jwe yon jou. Moutre kijan nou gen tèt ansanm. Se son kesyon de ipokrizi lòm. Se pa yon kesyon de kwayans ke li ye vrèman vre. Se nou menm ki nan eta sa, se konsepsyon nou. Se fason ke n grandi. Se konsa ke l ye. Legliz fè ipokrit. Nou ipokrit anpil tou, poukisa? Paske n se lòm. Se pa kwayans nou k fè n ipokrit. Se nan nati nou ke l ye. Se nan nati nou ke l ye. E premye fwa m wè yon moun, m wè la belle Toya, femme courageuse sa, e se tout jounen l ap pale, l di n pa sipòte l jan n vle, Ayisyen pa sipòte vre lè l ap pale. E kretyen l adrese sèlman, men l di nou, malgre vrèman vre kwayans li, sa pa enpeche ke nou menm nou pa pouse travay li vrèman vre, nou pa ale jan n ta ale a, dènyèman l ap fè live l ap di l. Eske nou menm vrèman vre, nou tèlman gen bon kè, nou tèlman manti. Nou pa kapab pran yon devlopman yon peyi, nou baze l sou sa. Devlopman yon peyi pa ka baze sou sa. Bib pa ka anpeche yon peyi devlope lè gen gouvènman k ap panse. Ibrahim Traoré se vèvè l fè tout jounen pou l grandi peyi l. Se tout jounen ap vin pale w. Non, nèg la se yon imen k dakò batay. Mwen m se pou fòs imen m ap di nou lwa imèn nan la, nou dwe goumen pou li menm. E fòs sinatirèl yo pa vin anpeche plant ou leve la zanmi. Lapli tonbe, gen solèy, gen tè. Pa vin pale m de kwayans la, pale m de nou menm lòm ki parese. E nou youn ap lonje dwèt sou lòt, montre se lòt ki koz, montre se entèl, montre se entèl, montre se entèl. Montre se dyab ki kenbe peyi, montre se legliz ki kenbe peyi. Se kòm peyi, se kòm si se sèl Ayiti ki gen legliz. Kòm si se sèl Ayiti, Ayiti gen legliz devan Etazini la. Santral kote k bay plis evanjelis se Etazini epi yo ap fonksyone. Y ap fonksyone. Ou al nan legliz lè pou al legliz, vini. Men fò al travay bay, fò al lekòl bay, fò peye bil bay. Ki mele moun t ap sèvi dyab, ki mele moun t ap sèvi Bondye, ki sa pa, gouvènman pa benyen konn anyen non. M ap di m gon administrasyon, ou le ou la fason kèlkeswa kwayans ou w ap travay bay. Se konsa ke l ye. E mwen m ap di sa, nou menm kale je nou, kèlkeswa kretyen tradisyonèl ki vin devan w la k ap vin lonje dwèt sou vodou se dyab ki kenbe peyi, kouri dèyè l. Kèlkeswa vodouyizan k ap vin di w se kretyen ki kenbe peyi, kouri dèyè l. Di se nèg k ap dirije w èske se kretyen yo ye. Mande, e menm si w ta pran yon nèg kretyen w met sou pouvwa la, sa pa vle di ke li ka fè yon bagay pou peyi a. Men w ta pran yon vodouyizan zanmi pa m, depi l pa gen konviksyon sa k rele lanmou nan nanm pou peyi l, Li pa kapab dirije peyi an byen. Se yon kesyon de nou menm lòm, ann fè sa ke n ap fè a la. Pa vin espirityalize anyen la. Ann fè sa ke n ap fè a. Si yon gouvènman vin la jodi an la, li kreye travay, li kreye anplwa, n ap peye kouran, nou konn ap peye dlo, n ap fè tout bagay, tout bagay ap byen mache, pa gon ou mèt wè tande Ayiti te mèt te gen 100 000 legliz, li pa ka anpeche yon gouvènman travay. Paske gouvènman lalwa sa a, Bondye rekonèt li menm. Menm Bondye w la rekonèt ke Otorite yo la, otorite yo li menm tou yo etabli pa li menm. E si yo dakò travay pa gen kretyen ki ka parese la. Parese, w ap mouri grangou, w ap dòmi nan lari, se sa ke l t ap ye wi. Ou konprann? Donk nou bezwen konn sa klè nan tèt nou menm.